ka fè yon ti pale avè nou? M sinistre nan savann nan wi mezanmi. M sinistre wi, m pa gen moun non. E kay ou boule madanm? Wi, m sinistre wi, m pa gen moun non. Se Bondye di m ki sou mwen wi. Ou pa rive sove anyen? Non. M sinistre wi. Sa se kay ou n ap gade la? Wi. E min de nwi moun sou mwen. Sa vle di sèl sa k sou ou rive sove? Wi, wi, m pa gen moun non. Kay ou boule tou? Wi. A tout bagay ladan l? Wi. Se nan savann nan wi. Nèg sa yo se vòlè yo ye a tout Jovenel. Se nan savann nan wi. Nèg sa yo Jovenel se vòlè yo ye. Jovenel mete ansanm avè nèg sa yo vin kraze zòn nan nan men moun nan. Y ap di konsa y ap goumen pou yo dechèpiye bagay moun. Yo vòlè tout bagay moun nan zòn nan. E vòlè nèg sa yo ye. Babekyou menm. Men kay polisye nan zòn nan yo boule l. E vòlè nèg sa yo ye. Men polisye a pa t la? Li pa t la. Yo di konsa y ap vin fè sosyal. Se zòn nan y ap kraze. Polisye sa se pitit ou manman? Jovenel ansanm avèk Babekyou a tout kò gang li yo. Men polisye a pa rive sove anyen. Yo vòlè tout bagay moun nan zòn nan la. Polisye a pa sove anyen. Se vòlè yo ye. Yo pa fè sosyal vre. Se pa ke moun vòlè nèg sa yo ye. Yo boule zòn nan la, yo antre kay moun, yo touye moun, yo fè tout sa yo kapab nan zòn nan la. Se pa kèk vòlè yo ye.